Pap janm fini, man. Chak jou misye ap ban m tripotay, chak jou misye ap ban m seri de tripotay, m pa ka konprann, man. Kòman kote peyi sa prale menm? Misye fè tèt mwen eklate, man. Chak jou, chak jou misye ap ban m tripotay, man. Chak jou, chak jou. Sè landjèz pap fini vre, man. Kòman sa pou m fè, man? Misye, chak jou l wè m, l ap ban m kate pòdi. Chak jou, chak jou. E yo di misye se fèzè l ap mache bay nan zòn nan. Monchè, bagay sa, m pa ka konprann bagay sa. Men tout fason, m pale a misye, m di yo fèzè pa bon landjèz, misye se la l ap plen tèt mwen. Tèt mwen chaje. Kòman sa pou m fè? Kòman sa pou m fè? M oblije, m ap gade pou mwen. M ap bat peyi a pou mwen, paske misye ap ban m tripotay anbò. Plizyè fwa misye ap ban m tripotay. M anfòm, e ou menm? Kote w pral la ou bèl konsa? Ah, ou konnen, m ap rive lòt bò la. Kòman ou menm? E la pou m ta vin rankontre avè w. Ah, ou konnen pitit. E zanmi w lan? Li la wi. Non, m gen kèk jou m pa janm tande nan telefòn. M rele li, m pa janm tande. Kòman sa? M pa konnen, m jis rele l, m pa tande l. M pa konn si se telefòn li gen pwoblèm, m pa janm tande l. Ni li pa janm rele m nan telefòn, li pa janm chache wè m tou. Ah bon? Li konn al lakay ou? E ou menm pou m ta mande pou li tou, paske e fanm ou. Ah, ou konnen m pa ret menm kote avè l. Ah, ok, ok, ok. M te gen telefòn, yo pran l, bagay, kounye a m vin pa gen telefòn, jisteman, e ou menm pou m ta mande enfòmasyon de li. M pa janm wè l, m pa janm wè l. Tèt chaje, ou bèl wi. Mèsi manman. E mennaj ou? Ah, ou konnen l anfòm. Oubyen kèl kont? Mennaj mwen anfòm, gras a Dye. Ok, se byen. Kote w pral la menm? Nou ka rive devan. Nou ka kontinye fè wout la ansanm? Pa gen pwoblèm, sista. Ok, sòti m ta pral sòti la. Dakò, cheri. Serye, serye, ou bèl anpil. Se baz yo sa k genyen nan game nan mesye. Koze chèf la. Bon mesye, m ap pale avè nou. Yo, kot patnè a kòmsi ki te ba nou fè misyon an? Misye te di l ap vin kote nou mèt la, nou chita la, nou kanpe, nou pa ka wè misye men di m non mesye, sa k genyen? E misye, apèl misye m ap espere la paske m poko janm wè misye, misye pa janm rele m, li pa janm di m kisa n ap fè. Yeah, misye pa bigòp mwen nan telefòn pou l pot rès kòb la vini. E m te di misye pa gen depo. Ou konprann nan baz la. Kisa n ap fè a manzè? N ap kòmanse plen tèt li osinon? Yo, n ap kòmanse frape mouda zam nan tèt manzè epi si m pa wè misye, yon 5 minit pase misye pa rele m, swa nou lage manzè osinon nou plen tèt li a bal. Nou pa gen depo mesye. Kòmanse wonfle l bòs la. Lage a pi bon chèf la. On fwa l ye ti sòlda wè sa m di w la, on fwa l ye, paske mafya li nou pa gen depo nan geto a menm la. N ap espere misye toujou chèf la. N ap swiv, ou konprann, paske misye pa kapab bay apèl la. M te bay misye mo a deja e tjou. Ou konprann, m te di misye nou pa gen depo. Pa pran anpil tan kòmsi pou l vin chèche ledi a. Enben sa k ap fèt la frè, depi l pa vini an, n ap lage l epi n ap ba l kèk bouda zam anpi on fwa l ye. Ti mesye, nou pral gade kòman nou wè manzè andedan an. Gen kèk ti kesyon pou nou poze manzè, pou nou pale avè l, ou konprann, kisa k pase, kisa k gen nan may li, ou konprann. On fwa l ye bòs la. Pa gen danje non chèf la. Ou konprann. A pou misye fè m ap rele m la. M pa konn lè lòt la ap rele m nan telefòn, epi m pa konn ki m ap fè. Sa l pral di avè m? Kèt a m ap rele manzè, manzè pa pran telefòn. An m retounen rele l m ap ankò mèsi. Wi Alò cheri, poukisa depi talè a m ap rele w ou pa janm pran apèl mwen? M rele w m ba w yon senk apèl la epi m wè w pa janm pran apèl mwen. Kounye a w wè pou rele m nan telefòn, tout sa w fè m yo kounye a w wè pou rele m nan telefòn. E kote w di w pa t rekonèt mwen? Pou m al kote w? Kibò? Men oke, m a pral wè, m a prale pou m tande sa w ap di m nan. Dakò papa. Men oke, m ap vini. Dakò. Yo kontwòl lari a pou sa k gen nan lari a. Blondè a, dat mwen blondè m nan mesye. Sa k gen freo? Granmoun. Sa k cho menn? Nèg poze pèp la gen. Sa k tonbe m nan apa. Ah, nèg poze, nèg ap bouske enfòmasyon tout kote. Ah wè? Antouka, gen bagay. Gen bagay. Sa k tonbe, sa k tonbe. Gen bagay. Sa k tonbe, sa k tonbe. Yo, patnè, ou konn sa non? M al ba ou l, met lajan deyò wi. M tande madanm ou t ap fè bri nan lari a, e pa nan tout lari. Freo, dat m ap pale w, m pèdi yon pakèt tan pou m jis m jere bagay sa ansanm avèk ou. Toujou menm toujou. Oh oh, gade w te di yo. Bagay ki gen deyò a kounya patnè, bagay nan tout lari. Bon madanm ou kounya monchè, m pa konprann li menm monchè. Non lòt bagay wi frè m. E wè, bay fèzè sa toujou menm toujou. Bay fèzè, an? Èske w ap ri a? M sou serye avè w. Ou toujou di bay fèzè sa toujou? Kounya m sou serye avè w. Ah monchè, men tout tan. Bagay nan tout lari, bagay nan tout lari frè m. Bagay nan, monchè, ban m di w freo. M pèdi yon pakèt tan ansanm avèk ou. M di w bay fèzè sa yo kite yo. Si l fèzè a bon pou ou, pa yo jèn ti gason w ap mache menn. Toujou bay fèzè sa yo toujou nan tèt ou, bay sa yo. Li pa bon. On lòt level, lòt level. Yo! Ou wè konn sa k gen la patnè? Aha, di sa k gen. Lòt jou m wè madanm ou k ap fè diskisyon. Paske mwen m se pou lari a, pou lari a m ap travay. M konn sa. Pou lari a m ap travay. Lòt jou m wè madanm ou k ap fè diskisyon avèk yon ti blòdè. M pa di w aranje w, m di w si vle lè w ap fè tenten fè tenten. Bon m di w freo, ou konnen ti bagay fèzè sa? Si l tripotay sa w fè a, bat pou kraze fwaye m a madanm mwen. E ou konn se yon fanm m renmen anpil. E fanm nan renmen m tou. W ap jan w bay pa ka bay ti fèzè, bay landjèz, bay sa, ou wè bay sa w ap pèdi lang ou. Ou rele sa fèzè landjèz, pandan se m ap ba w verite a? W ap pèdi lang ou. Ok. Ou wè te ki bèlòd yo te kase djòl ou? Yo te byen kase l. Ou di mi te anfle, li pa t anfle vre. Men non, mesye pa rele m non. Bon, kounya, bon, ou konnen m pa mesye, so m poko marye. So, m rele w m pa vini ni pou nan diskisyon, ni pou nou pa nan marye deja. E m rele w pou m pale avè w, so m ta jis vle pou w konprann mwen de sa m pral di w la. M ap tande w. Sa m pral di w la, m pa konn si m kòmanse anlè, si anba, si atè, nenpòt kote. Si pa kèk kote. Kòmanse nan pye, fini nan tèt. Yo jis m rele w m te sa prezante w eskiz mwen pou sa k te pase a. Paske sa tèlman ban m pwoblèm, pafwa m kouche m pa dòmi, m konnen tèlman m ap panse avè w. Eskiz pou sa k te pase a. Mwen pa t fè l. Ou si sa? Sa k te pase a, se ou konnen. Se yon bagay konsa, se yon bagay malantandi. Ki fè sa k te pase a te pase. M ta vle pou w konprann mwen e pou sa pou nou ta ranje sa. Ou jis vle ranje sa? E kòm yo di pa t rekonèt mwen? Yo ka konprann sa. Sa se ou konnen, pa gon moun menm si moun nan te fè jan l ta ye a, li pa fèb devan lanmou, so ou konn sa ye deja, m te eksplike w sa. Men kòm ou ta vle m padone l lanmou? M pap ba w manti, ou konnen byen m renmen w anpil. M ta vle pou jan bagay yo te ye oparavan, m ta vle ou kontinye menm jan, menm jan. M pa ta vle nou toujou nan. E mennaj ou la, sa w ap fè avè l? E pa djòl y ap kase ankò a, hey djòl y ap koupe nèt, y ap mete, y ap koupe djòl la, yo mete nan pòch djayal avè l. Y ap m pral wè kisa w pral fè fèzè. Patrimon kraze m, si se pou landjèz, yo mèt pran yon sèkèy ni pou lang mwen ni pou kò m pa gen pwoblèm avèk sa. Si se pou landjèz la yo mèt fè l, m kyè, m pa kache di w, wè lò djòl la te kase djòl ou a, sa te fè m mal, paske pandan sa fè m mal, m di fò m chache kwè gen kontwòl moun nan ki fè bagay sa. Men poutan se bay fèzè a, pou bay fèzè kase djòl ou, wè kounye a yo mèt koupe lang ou m pa ka fè anyen pou ou. Yo, patnè gon bagay m ta vle di w, paske madanm ou sanble se sòl li ye, se sòl li ye, ou ta pase pou yon men. E pa lòt anyen non, e de men paw la, ou mèt ale. Ou mèt ale al pran men paw la, men m pa kyè pou sa. Enben patnè bon, an, se sòl tout moun ap mache pran men pa yo, m pa pran men pi egare. Pran men paw la, m pa kyè pou sa. Men sèl bagay veye djòl ou, lè ou koupe djòl ou m pap ka di anyen pou ou. Wè balandyèz wap mennen an mwen e verite a m bezwen wè. Lè w mennen m kote ou mennen m m al wè bagay la, e jès la m ap kwè nan ou, paske mwen se yon bagay landyèz ou veye m poko janm kwè nan ou. Enben pa gen pwoblèm patnè, kòm ou di m lang mwen long, bagay djòl mwen te pran, te manke pran, pa gen pwoblèm. Enben, m gen pou m ba w verite a, men sèl bagay m pa vle di w, kase pa m nan pran manje pa m nan fè m fin manje avan patnè. Mwen m pa gen tan pèdi. Dat lè w gentan ban m verite a, ou pa gentan koupe djòl la. M pa gen tan pèdi patnè, paske mwen m gen bagay se pa verite, se pou lari a m ap travay patnè, pou lari a m ye. Pa do tenten, m pa gen tan pèdi. W a kontinye, w a veye djòl la. Yon fwa l ye, yon fwa l ye. Mwen m di w mwen gen pa m nan m al jwenn. Sa k ap pase m konsa menm? Ti landjèz la konn ban m yon pakèt fèzè l ape di ban mwen, mwen m pa kwè kisa m fè, kisa pou m pa fè menm. Fò m demare pou m gen kontwòl bagay yo, paske bagay sa yo pa ka sipoze konsa. Tout sa k tonbe, nèg sa fò li se yon almanak li gen nan men l, tout sa k tonbe li gen tout kontwòl bagay nèt. M ap jere bagay sa. Fò m jere sa. Kite sa de kote. Fò nou pale bagay ki depan de nou menm. Nou pa pale bagay ki deyò a. Nou pale sa nou gen pou nou pale antre mwen menm avè w. Swa fè mennaj, m ta vle w bliye sa. Ebyen mwen li anndan an paske se koz li menm ki fè tout bagay sa yo rive la. Se koz ou menm tou ki fè tout bagay sa yo rive la paske w te di pa gen pwoblèm. Cheri m kwè w ka padone m jodi a. Padone? Lang a dan toujou mòde men yo pa janm separe pou sa. E vre. M ap panse ak sa. Cheri m ta vle w panse a sa le pli vit ke posib. Ou se sa? Ou kwè sa ou padone m a tout kè w? Cheri mwen kè m bwè jan kè m ap bat fò men sa depi nou di m pa manje. M ta swete w pa fè menm bagay la non. Non cheri m kwè sa pa pou kontinye. M pa ba w manti ou tèlman manke m so sa son bagay inesplikab. San manti. A vrèman ou vrèman bèl. E kote w ta prale la? Kòm m wè w jwenn nan telefòn pou menm kote w la. La mwen menm ou te vin tande w lòt kote w ta prale? Sa w konnen bagay yo te tèlman ap ban m pwoblèm, m te ap mache, m santi ke m pa t santi m alèz si m pa t pale avè w, bagay sa yo. Sa w gen w ap bat kò la Leti, sa k gen, m vin la m pale avè w kòmsi m wè misye poko rele m kòmsi pou l vin chèche grimas la nan baz la, nou te di misye pa gen defo, sa k gen. Mwen menm m vle pou nou pale m, kisa m fè nou? M pa fè nou anyen, m pa fè nou anyen, lage m, m pa fè nou anyen, kisa m fè nou? Lage m. Si w ap bat kò w, m ka fè tout nèg baz yo pase sou ou wi. M pa fè nou anyen. M ka fè tout nèg baz yo pase sou ou, wè sa m di w la. Kiyès ki voye nou kidnape nou? Fèmen djòl ou m ap pale avè w. Kisa nou fè nou? Kisa m fè nou? Kisa m fè nou? Kote mari m? M konnen li te di li t ap ba nou kòb la. Kote l? E kote li? M pale twòp. M pa fè anyen, m ka pale, bouch mwen se bouch pa m li ye, m ka pale. Y ap pale avè w, y ap pale avè w. M ka pale. Nou mete m yon kote, nou p ap ban m dlo, nou p ap ban m manje, n ap vin pale la. Lage mwen. Lage m. Kisa w pral di? Kisa m fè nou? N ap al pase yon telefòn pou rele mari w la, pou rele malpwòpte w la vin chache w. Li pa malpwòpte. Si malpwòpte w la pa vin chache w, nou ba w 3 jou ankò la pou rele nou. Nou li pa malpwòpte. Fèmen djòl ou, fèmen djòl ou. Lage m, lage m. N ap gaye tèt ou la. Anben tchwe m pito nou fini. Ban m pale avanse, ban m pale avanse. Eskize. Ban m pale avanse. Tchwe m pito nou fini. Ou poko tande sa yo di w la? Kiyès ki wè mande anndan la? M pa konnen, m pa konnen, m pa konn kisa nou fè nou nou vini nou kidnape m. Ban m pale avanse. Tchwe m nou fini. N ap fè m pase mizè. Pa lese m. Mwen di w m ap pale a zanmi an men si se mwen ap fè l, depi se mwen se mwen ap fè l la m pa gen kontwòl li. M pa ka konn sa k ap pase men epi m ta sipoze kidnapin k ap pale, k ap fè pil eko nan peyi a menn. Fò m bat lari a pou m konnen, pou m chache konnen kòman bagay sa ye paske si m tande son sa tout kote m pase son lari a kidnapin, kidnapin. Mwen fò m bat lari a tou pou m konn sa k ap pase paske m pa ka la fò m tout fò m konnen. Fò m pran nouvèl tout bagay yo, fò m bat lari a, depi se mwen ap mache konnen sa sa k ap tonbe. Ou ka konprann, paske lari a fò m mache avè m brase. Bon cheri m pap baw manti, ou vrèman nan sans mwen so sa te banm pwoblèm anpil dèske nou pat janm pale. Se te Ou pa vin nan sans mwen. Pa gen anyen k bon. Sa mwen ret pi bon e ou menm paske m te yon ti bout avèw so mwen ret toujou sa. Kounya ou pa janm kontre avèk zanmiw nan ankò depi jou a? Paske m pa janm. Pa pale m de moun konsa cheri. Pa pale m, pa pale m de mwen menm avèw so bagay sa e bagay e pase so. Non m panse ou te ka kontre nan lari avèl ou pa pale de sa ankò. Sa e byen lontan non m pa janm soti so m toujou lakay la. Cheri m ta renmen ke pou nou fon ti sòti so m gon sipriz pou m vin baw nan jou kap vini yo wap byen kontan. M ta swete sa map tann ou. Mèsi davans. Cheri m di gon sipriz so bagay malè so ou konnen mwen m gen fè tout bagay posib pou bagay. Byen ok. Cheri. Pa gen pwoblèm. M gon bèl sipriz. Bagay malè. Ann ale. Ann ale, konnen nou dwe bèl sipriz mwen se pa. Vin pase sou mwen paske mari m te ba nou kòb. Kòman, kòman ou gen bouch pou pale konsa oh. Wi m ka pale paske m ka pale m gen bouch m ka pale. Ti kò mizerab la twò piti, se sa yo tou le di ok. Ti kòb la pa ka jere baz la. Paske m te di misye fò l bay bon kòb nan baz la pou nou te fè misyon pou li ok. Ebyen, kiyès ki voye nou kidnape? Ah nou pa bezwen konnen, e pa sa nou vin regle a, e pa sa nou vin regle a. Talè, talè m met granmoun nan bò tèt ou la, wè sa m di w la. Menm si nou te mete zam bò tèt mwen m pa pè nou. M pa konn kisa m fè nou, kisa m fè nou. Ti manzè byen frekan, m ta fout l yon kalòt wi. Di m sa w vle. M pa konnen. Lavi ou lanmò, di m sa w vle. M vle lavi, m pa konnen. Ou vle lavi? M pa konnen. Ebyen si w vle lavi, ret trankil. M pa konnen. Yo, mafya met kontwòl, met kontwòl kòmsi pou si Babilòn pa vin ateri sou nou nan geto a, wè sa m di w la, pou nou pa viktim nan geto a. M pa konn kisa m fè nou. Lage pou nou lage, m pa konnen. Sòlda, kòmsi, misye te di piga nou ba l kou, ou konprann? Se pou kòmsi m ta fout li kèk kout baz anba tè, wè sa m di w la. E konsa l ye. Lè misye vini, m ap di nou pa ban m manje, nou pa ban m dlo. N ap fè m pase mizè. N ap pran kòb nan men l. Tou vye ti kòb sa l te bay nan geto a, ou mèt poze Ledi, mèt poze m ap vin sou ou tande. Mèt poze, m ap fout yon kalòt ou Ledi. Tande, epi Ledi avè l wi. Okipe l, depi l pa vini n ap pase sou li. Ou tou sanble avè moun mouri an, w ap vin di Ledi bèl. Ya, devan chèf la. Ay chita, sa pou m fè nou? Nou vini nou vini nou kidnape m pa konn kisa m fè nou e kisa m fè nou kisa m fè m pa konn kisa m fè kiyès ki voye kidnape m m pa konn kisa m fè nap fè m pase mizè konsa nou pap banm manje nou rad ki sou mwen an sal nou pa banm anyen. Se konsa menm. Pase fè sa pou mwen pakèt pawòl la de madanm mwen di ke nèg yo gen kontwòl madanm mwen nan lari a bon fòk jere bagay yo paske tout anba raje yo la bon tout se nèg ki ladann. Epi blòdè yo nan lari a kounya yo pa vle wè madanm mwen nèg deyò madanm nan yon fason bon. Tout nèg vle sipoze ede madanm. Ba yo paske yo konsa, fò m met kontwòl sou mwen, jis m ka vin ba yo. Paske ti radòtè sa, jis li gon lis nan men li, misye pi rèd ke yon jounalis. Paske bagay sa fò m kapab jere yo. Ba yo pa ka sou fèt koze konsa. Pou yon nèg lari a m ye, m ap sipoze pran lari a la, met gason nan mwen menm, pou m jere bagay sa. Ba yo pa ka fèt konsa menm, paske jan ti fèzè sa kanpe la, monchè, l vle fou, li vle fè m fou. Li vle fè m fou, m pa konn sa pou m fè ankò. Se tan baraj la la menm tonbe, m konn sa k ap tonbe, paske bagay pa sipoze konsa. Bagay yo sipoze gon solisyon ladan yo. Ou konprann? Se rezilta pou m jwenn rezilta kanmenm. Fò m jwenn rezilta. Jis m pa pote non, fò m bay bwèt paske fò m met kontwòl nan lari a la. Fò m met kontwòl kanmenm. Sa k gen, zanmi pa m? Sa k gen? Yeah, kolòn pa m, sa k gen tchou? Poze, mwen met zam ou deyò, ou fou, w ap fè m pè. Non, ou pa bezwen pè, e kolòn pa m ou ye, ou konnen e mafya ou ye, lè w nan lari a fò w sou men w. Ann pale non men. Sa k cho men? Ah, m gen lontan m pa wè w men, w ap fè bon rara apa. Ou konnen, menm lè nou pa wè, men m toujou ap panse avè w. Yo men, ban m pale avè w men, ou konprann? Ou konn sa m vin di w la men? Yeah. Ou konnen lè m ap pale w de de ti fanm m te ansanm avè yo men. Ok, ok, ou toujou ap esplike m sa. Mentnan menm non, zanmi pa m. Toule de fanm yo vin fè konklizyon ansanm men. Vin mete w cho, di m non sa k pase menm. Kòman w defann ou avè yo mèt la? On lè mennaj mwen envite m menn pou m al fè yon ti, pou n al fè yon ti rankont. Sa w konnen k pase? Imajine w sa w konnen k pase menn. Lè m rive m wè toule ni mennaj mwen avè, ni bon mennaj mwen avèk ni fanm m te kwaze a menm. E de fanm sa yo e zanmi yo ye menn. Lè m rive, m mete may monchè, m di m pa rekonèt lòt ti fanm nan. Yeah, ou defann ou e sòlda w ye. Kounya jis, e yon a madanm mwen bagay. E toule de fanm yo pa janm pale avè m menn. Ou konprann? Yo pa janm pale avè m. Men jis, m jere, m kòmanse ap jere youn kanmenm, ou konprann? M ap jere youn kanmenm. M ap met may la m wè si m ka jere lòt la menm. Prensip, men genlè kòmsi se yon plan yo te ranje pou ou, ou konprann? So, pale se yon plan, sa vle di de moun yo met tèt ansanm menn. Men e lòt lady a kòmsi ki te ba w nimewo la, sa l di avè w? Èske l pwomèt ou kòmsi l ap fè w Manzè di m konsa, swa m mouri oubyen m chape menn. Li di w swa m pèdi lavi oubyen lòt fanm nan, swa m kite lòt fanm nan m avè l oubyen swa tou, swa l tchwe fanm nan oubyen swa l tchwe m menm. Manzè pa sipoze pwomèt ou, manzè pa kòmsi li pa konnen si w gen badman dèyè w, sa w vle fè a manzè, osinon ou vle kidnape l, osinon ou vle plen tèt ou. Nou gen manch pou sa, ou wè sa m di w la. Poze, poze. Ou konn sa m vle fè a manzè? Si manzè Sige ap anmègde m, m ap pran manzè, m ap kidnape manzè. Lè m pran manzè, m ap pale avè l nan baz la, pou tout klip baz la pase sou manzè nèt. Yeah, an gran jan e frè m, nou gentan pale, kòmsi nou pa prete anpil, ou konprann, fò nou fè ti mache, ann vire nan kolòn li ye, n ap fè ti pale, nou gen lontan nou pa wè men. Yo, ou wè mennaj ou a fò jere l ba l love men, ou konprann? Yeah, e sa l ye.